Oh, cheri. Sa w gen yon son konsa, sa k pase w? Bebe. Oh, ban m pale avè w, w pa reponn. Ou gen pwoblèm avè m? Oh, cheri. Ou bèbè? Ah cheri, m pa ka pale cheri. Sa w gen menm? Sa k pase w? Ah cheri, bon, ban m pale avè w cheri. E, e pa madanm mwen ye? Wi. Ok. M sonje m te Ayiti. M te konn rele nan telefòn, mwen te konn rele w, m te konn ap pale avè w. Mwen m panse ke lè m vin la, m t ap byen viv avè w pou kantite tan m wè m fè deyò. Epi m vin la, m wè sa k ap pase nan la cheri, m pa santi m byen menm. Cheri, m ka konprann sa k ap pase w la. M gentan konnen l ou p ap alèz. Ou konprann sa m di w la? Men bagay yo mande pasyans. Mwen menm pou kont mwen, m pa t ka antre w pa bò isi pou kont mwen. Kisa m t ap fè bebe pou m te antre w? Men fòk ou konprann mwen tou. M te pale ansanm avè w pou w te konprann mwen lè w te vini. Cheri, lè fini tou cheri. Sa pa t fè m plezi menm. Lè m te anndan chanm nan m t ap pale avè w sou kabann nan. Epi misye parèt, misye di m, li di konsa pou m fè yon ti sòti, pou l pale avè w la. Sa fè m mal anpil cheri. Cheri, m konnen sa fwase w, men sa deja pase bebe. Tande sa m di w, sa deja pase. Pran pasyans pou mwen. Ou kòmanse pran pasyans, pran pasyans. Ou tande sa m di w? De tout fason, m ap rele kanmenm. Bon, dat sa kote w se telefòn ap sone konsa. Rose. Talè, sa w gen la cheri, tann mwen, tann mwen. Gade, m gon bagay vrèman, vrèman enpòtan pou m di w. Trè, trè, trè enpòtan. E m panse ke w ap kontan konn nouvèl sa a, menm ke l ap fè w tris aprè, men w ap kontan konn nouvèl sa a. Non cheri, e pa bagay, ban m di w bebe, e pa bagay tankou sou afè retounen, bagay, e pa sou bagay sa w cheri. Menm ke, ok Rose, menm ke w konnen m ta toujou vle w retounen avè m vre, men e pa sou bagay sa. M panse nouvèl sa vrèman enpòtan pou ou. Ok? Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Ki kote m ap wè w? Enben ok, m ap chache wè w, m ap chache wè w, pa gen pwoblèm. Silvouplè. M ap jere tout bagay, pa enkyete w. Cheri, m pa alèz non cheri. M konnen w pa alèz bebe, m konnen w pa alèz, men trè byento w ap alèz kanmenm. Pase pou jan m te panse lè m vin la m t ap byen manyen madanm mwen. Ou pa manyen? Depi lè m vini la, ou pa janm fè yon ti bo pou mwen, ou pa janm fè anyen. Ban m di w bebe, demen si Dye vle Max pral travay. Kay la se pou nou l ap ye, pa enkyete w. M ap jere w byen jere. Epi tou, gon bagay ou potko janm konnen, Max pa gason non. Mesye sa pa ka bay anyen sou kabann non. Anyen l pa ka bay sou kabann non. Demen si Dye vle kay la se pou ou tande cheri. Men cheri, se ou ki di m cheri. Li pa ka bay anyen. Ou mèt tande m ap fè bri anndan e pou granmesi nèg sa pa ka bay anyen sou kabann bebe. Pa enkyete w. Max pa gason. Li pa ka bay anyen sou kabann. Ki bagay Max wap vin di m pa gason an la? Oh oh! Bay serye m ap di w la wi bebe. Sa wap vin di m la? Kalite bri sa m tap tande anndan an? E pa anyen! E pa anyen l tap fè non cheri. Li pa tap fè anyen. Malgre w te tande m tap fè bri anndan, e pa anyen l tap fè non. Max pa tap fè anyen serye. Oh oh! Pou sa w nève w gentan pouse m konsa a? Wi oh, kalite bri sa? Pa enkyete w, li pa ka bay anyen sou kabann. Madanm ou pou ou, pa gen anyen kap sòti. Ok. Ou pa wè vre? M fè ti bo pou ou kòm ou di m pa janm bo. Non men sa w gen wap fè ridikil konsa? Oh oh! Men mwen wi Nedji, sa k ye? Rose bonswa. Sa w gen ou fache konsa cheri? Bonswa Nedji. Oh Rose gade. Pale cho, pale cho, Nedji pale cho. M ap pale avè w, fò w tann sa m ap di w lan cheri. M rele w la Rose pou n rankontre la jis pou m ka di w yon bagay ki vrèman enpòtan. M panse ke sa m ap di w la, li ka, w ap vrèman anvi tande l. So li ka deranje w aprè men m panse l ap bon pou ou. Ebyen pale non, m ap tande w. Ban m di w Rose, ou konnen lanmò zanmi w nan. Ou konn se sa ki tire zanmi w nan. Oh! Kiyès ki Samy? Yon patnè yon dread. E li menm ki touye Youzla tande. Ou konnen li touye Youzla se pou love la. Kòman love la? Ou menm. Bagay serye m ap di w la Rose, e pa pou di m ap ba w pawòl e kòmsi pou w ka alèz avè m non cheri. E li ki touye, sa vle di love la. Pako, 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 Nedji. Piga m kite avè w ap fè kout sou zanmi m yo non. Rose, yon bagay konsa pou m ta chwazi di w cheri, pou m, e kòmsi pou ka nan, e kòmsi griyen dan avè m. Wè Rose, menm bagay sa m ap di w la. De nos jours, gason pi fèzè ke fanm. Rose, tande sa m ap di w. Wè bagay sa m ap di w la, sekrè m di w sa. M pa menm vle pale fò pou moun ap tande bagay sa. Bagay serye wi. Lovena te bay Samy kòb pou l touye Youzda. Kounya l konnen Youzda pral Ayiti. Pou Youzda al touye yo wi. Li konnen Samy konnen l ap mouri tou. Wè Samy antre lòt bò l al touye Youzda wi. Rose, bay sè m ap di w la cheri. Bay serye pa pou di konsa pou m vin ba w pawòl pou w ka alèz avè m non. Ok ok tande Nidji, mèsi pou enfòmasyon. M pa rete non, m gon moun k ap tann mwen la, m pa ka. Non, sa w gen w prese konsa Rose? Kisa Nedji? E bon enfòmasyon w te vin ban mwen? M ale, m gon moun k ap tann mwen Nedji. Ah! Ok dakò cheri, m wè w vin pi bèl wi cheri. Mèsi. Bon kote l pral, kote l dwe pral la mezanmi? Mete l byen fre m ap swiv li pou m wè. Se Rose vin pi bèl wi apa, men se lè yon fanm kite w apa w wè fanm nan vin pi bèl wi. M ap swiv li pou m wè kote l prale wi. Manzè mete m kanpe la m pa janm ka wè l menn. Shit, genlè m prale wi menn. Depi wè m pa wè l. Oh cheri. Depi dat map tann ou la m pa wè w. Anfòm wi. La. Sa w gen la atò w gentan pa ka tann mwen? Depi dat ou mete m kanpe la map tann ou. A bebe, kot ti tan sa w fè kanpe la w gentan dekouraje atò. Granm maten sa w gentan dekouraje? Non, m gen nenpòt inèdtan map tann ou. A bebe, kite sa. Ok. A wè sa ki jan w ye? M anfòm wi. Ou bèl wi. Ok, ni ou tou. Wi. M kontan wè w. Ni mwen tou. Ou anfòm wi. Mèsi cheri. Ou vin pi bon. A ou konnen. Madanm mwen anfòm anpil wi. M la, apre sa sa rive. Konnen. Mwen bezwen pale avè w konn sa. Gen bagay fòk nou klarifye yo, gen bagay fòk ou di. Èske ou p ap ban m manti? Èske ou p ap fè m wont? Konnen tout verite m ap ba w. Fòk nou ale pou n al pale wi, paske ou konnen nou p ap ka chita nan lari a. Ann ale nou nan lakay la. Ebyen ok. Gen bagay fòk nou di. Gen bagay fòk nou pale wi, ou konprann sa m di la. Rose. Rose. Sa w genyen Nedji? Rose, ou ka ban m yon ti enfòmasyon silvouplè? Oh, enfòmasyon de kisa? M pa di w enfòmasyon non Nedji. An m rele w la pou m di w yon bagay enpòtan konsa, e sa k fè w pa t ka tande sa m ap di w, w t ap kouri a? Kote w ta pral la? Rose, ki moun sa? Ey, fèmen bouch ou menm! Sou menm fè fout lage bay van avèk gwo fal ou a, fèmen bouch ou la. Yon ex li ye, Ex kisa? Ex kisa? M te ko di w m ex ou, w ap vin di yon ex la. E mwen ki te di w m te ex ou? Èske m te ko di w m ex ou? Rose, èske m te di w m kite mwen menm? Ou di m ou kite m mwen, èske m te ko di w m kite w? Oh, gad yon bagay. Ou pa konprann kisa? Ou pa konprann kisa Rose? An mwen rele w m ap eksplike w yon bagay enpòtan konsa, zanmi w mouri m ap di w men ki moun ki touye zanmi w, ou pa ka tande sa m ap di w lan kote w t ap kouri al la. Sa w t ap di m nan pa enterese m Nedji. Ki pa enterese w? Sa ki enterese w? Ban m yon ti esplikasyon de misye silvouplè. Gwo fal sa ki enterese w? Yo, ou konnen m menn. M pa konn, yo, fèmen bouch ou la tande w menm. Ou konnen m menn. Yo, fèmen bouch ou. Yo, yon polisye w ap pale la wi menn. Èske w konnen m? Èske w konnen m? Wè pou sa w fè a m pral pèdi w penitansye tande. Èske w konnen m? Ou pral pèdi m penitansye. Yo, ann ale menn, ann ale menn. Cheri, cheri, ba sa vag. Non, non, m pral, non, m pral a misye. Bebe, non, non, non. Cheri, ba sa vag. Cheri, ann ale, pa lapèn, bebe. Ah, m pale avè w, pa lapèn. M pa gen pwoblèm avè w tande Rose. An sa vle di ou vin avè nèg gwo fal ou fè l vin bat mwen, m pa gen pwoblèm. M ap kwaze avè w avèk ni nèg. Yo, deplase nou m pa ba w bal la menn. Ok frè m. Deplase nou. Pa gen pwoblèm. M ap kwaze avè w. Cheri konsa w te brav, ann ale non. Polisye w ye w ap ban m manti ou pa t janm di m sa. Non, ban m esplikasyon de misye men non. E kwè w te di m ou pa gen nèg. Fò w ban m esplikasyon de misye men. Bon cheri, te kwè m di w se yon ex k ap nwi m tout kote l pase. Ou pa yon moun fou cheri. Non, non, ou pa t janm esplike m. Ebyen bebe, nou pa ka pale nan lari a. Ann ale, nou pa chita lakay la pou m esplike w gen bagay se pa la non pou m esplike w li. Nan lari a w vle nou pale? Ann ale. Kounya bebe, polisye w te ye, ou pa t janm di m sa? Non, m pa polisye. M konnen ti vakabon sa yo, lè yo vle pou ranse avè w, e konsa pou demare yo. Epi konsa w fè nèg la kouri cheri? Ah, ou konn bagay yo. Ah, ou gen kò bebe, ann ale. Se bon pou li. Cheri, ou t ap kraze misye vre wi, ou gwo vre wi. Ah. Ou konn bagay. Ou resan. Fon ti pote m non. Wi. Pote m non cheri, sa ou pa ka pote m la. Ay. Kòman w ye? M ap byen. Kòman w chita pou kò w, sa k pase? Ou konnen, m jis m poze m pou kont mwen, trankilman. Kot freo w la? Li anndan, wi, li kouche. L ap dòmi? Byen si. Bon, genlè e chans mwen. Ah, ou bèl cheri. Mèsi bebe. Ay de mwen, defwa misye vin la, l pa dòmi menm non, m pa konn sa k ap pase non. Bon, m pa konnen. Bon, an w al fè yon ti dòmi anndan. Bon, n ap antre andedan? M pa gen pwoblèm non cheri. Dakò cheri. Bon cheri, apa depi misye vini l pa janm dòmi. M pa konn sa k pase bebe. Misye genlè sispèk yon bagay. Bon, kisa pou l sispèk? Nan bon, k ap veye frè l, k ap veye sè l. Bagay la pa gen bagay moun fou. Li k ap pran lapèn pou sè l. Waw, se sa. Poukisa m pral pran lapèn nan la? K ap pran lapèn pou sè l. Ou pa wè m ka bay anyen, m pral pran lapèn pou sè l. Ah, men bon. Semèn sa m mèt pou ba ou. E vre? M mèt pou ba ou semèn sa. M t ap byen kontan. M t ap byen kontan. Aprè sa, di m non, kòman lavi a te ye anfòm, kòman w te ye, kòman w la? Tout bagay anfòm cheri, ou konnen, m t ap panse avè w. Ah, ou serye, mwen te manke m. M pa menm leve m ba ou. M ap prese. Kòman cheri, depi otrefwa misye vin la, ou pa ban m anyen menm. Ah cheri! Bon, m ap jere w pita. Men poukisa chak depi avan yè se yon sèl bagay pita, pita cheri. Pita cheri, bon. Men poukisa kounya? Bon Master Love sa la cheri. Bon lap dòmi cheri, bon leswa misye pa vle dòmi menm cheri. Menm lè lap dòmi sak pou di l pa gentan leve la bebe. Nèg sa lèl di w lap dòmi li pap dòmi vre non. Ah cheri. Kounya cheri. Ah pita, pita bebe. Pita. M ap jere w. Ou konn tande m ap jere w? M ap jere w. Chak jou se bagay cheri. M ap jere w pita bebe. Kèt mesye. Poukisa yon pakèt bouton ap leve nan figi w cheri? M pa konnen non bebe, m pa konn sa k banm bouton sa yo non. Pa fè l fè m mal non. M ap fè l fè m mal. Ah! Cheri l fè m mal! Pa fè sa! Kite l bebe! M prèske fini cheri, m prèske fini. Kite l pou pita cheri, pa fè sa. M prèske fini cheri. Non, non! Li fè m mal. M prèske fini cheri. Non bebe, li fè m mal. M prèske, non, pran ti pasyans, pran ti pasyans ti piti. Waw, li fè m mal bebe, li fè m mal cheri, non. Wi ok cheri, dakò. Dakò cheri, li fini. Kote nèg sa mete kle sa la mezanmi oh m bezwen Banm rele Eva Bon li menm m pat konn fèmen nan kay pou nèg la vini pou nèg la pranm li fèmen nan kay. Alo pitit ou pa konnen John vini li fèmen nan kay la. Kòman fè John fèmen w anndan kay lan sa w te gen avè l? John pa ka fè yon bagay konsa, bagay sa m pa ka kenbe l pou kò m, m pral chèche Rosa wi. John pa ka fèmen w anndan kay, li pa konnen w gen baz? M pral dèyè Rosa pou n al jije bagay lan wi. Oh John fèmen w nan kay, sa John te panse? Mwen pa konnen m ap rele l, m konnen m oblije rele w pou m di w sa, m pa konn kòman m ap fè pou m pase pou m soti kò m paske m bezwen soti avan l vini, mesye a vini l fèmen m nan kay la. Ou pa ka kite Bondye fè Non bagay sa pa bon e Ayiti te gentan ple mande te akoz bagay sa anpil moun viktim pou nèg la pranm li fèmenm nan kay mwen manman m pat konn fèm aksyon sa mwen menm non bagay sa pa bon non lèl vini poum konnen tout chèche map chèche kle map chèche kle m pa kote John met kle a pitit. Oh oh M pa ka kenbe bagay sa pou kòm m pral dèyè Rosa oh oh hee Tèt chaje kot Rosa ap soti pou l tande bagay sa mezanmi. Ebyen ok sista map tann ou wi vini wi. Map vini cheri. Ebyen ok map tann ou. Oh sa wap fè la menn? Sa wap fè la menn? Sa wap fè la menn? Pa fèm bagay konsa tande menn. Ou wè kay sa menn? Se mwen k lwe, se mwen k peyel tande. Oh kòman fè m andedan chanm mwen wap vin kanpe pou wap veye m andedan chanm nan? Sak pase w la menn? Ou genlè panse se ou menm ki peye kay sa pou mwen men. Pa janm fèm bagay konsa nan ankò tande baz. Pa janm fèm bagay konsa ankò tande men. Kay sa se mwen ki peyel, e lajanm ki peyel, lajanm ki peye kouran, lajanm ki fè tout bagay la men. Apre de jodi pa janm fèm bagay konsa ankò tande men. Ou wè joum ta jwenn ou fèm yon bagay konsa ankò, e swa w deyò la. Ou tande? E swa w deyò la tande men. Pa janm fèm bagay konsa tande ankò tande men. Ou pa timoun piti e granmoun ki non tande. Kay sa se mwen k peyel. Ki dwa w pou ap kanpe pou ap veye m andedan min? Sak pase w la menm? Pa fè m bagay konsa tande min. E granmoun ki non, ou pa timoun piti ankò min. Ou pa konn kòman peyi aletranje fonksyone min. Pa fè m bagay konsa min. A monchè frè m men ou gen rezon men, se yon bagay m te gen k tonbe men m tap pran wi freo. M pa gen k tonbe ou tap pran? Wi freo. Oh oh sa nou gen la, sak pase? Oh m konnen m jwenn freo bese tèt li lap koute sa map fè andedan an, èske w wè sa se dwa misye? Se vre freo? Non sèm son bagay m genyen k tonbe m tap bese pranl wi freo. Men cheri li di w se pa fòt li son bagay li genyen k tonbe m pa wè rezon pou ap pale konsa bebe. Oh li di son bagay li wè jou m ta jwenn misye ap fè m yon bagay konsa ankò e swa l deyò andedan tande. Men se pa fòt li cheri ou pa bezwen fache pou sa e pa fòt li son bagay li genyen k tonbe lap pran. Men sa l fè e pa devan e la pou l ta tonbe menm. Men cheri li pa fè eksprè son si se ou ou pa tap bese konsa ou wè m di w sa. Dayè ou wè misye vini la Lovna e lajan m ki mennen l la. Lajan m ki mennen l la se lajan m ki peye kay la, lajan m ki peye dlo, lajan m ki peye kouran. Poukisa E se lajan m ki achte manje met andedan kay la. Poukisa? Jou m ta jwenn misye ap fè m yon bagay konsa ankò e swa l deyò nan kay la tande. Kòman l deyò? M ap deyò osi. Kòman w ap deyò a? Wi m ap deyò tou. Ou gen rezon frè, ou pa bezwen pale. A tèt bèl la freo, m ap deyò tou. Li pa fè anyen ki mal. Li jis yon bagay ki tonbe l bese pran l, ou chita w ap pale. Ebyen l sanlè, li sanlè ouvè pòt la li antre sou andedan. Tout sa pa bezwen la Max. Si w mete l deyò mwen menm w ap mete m deyò tou paske se frè m li ye mwen menm li gen pa bò isit. Ok kòm m deja di nou sa, malè malè avèti pa tire kokobe. Jou m jwenn l ap fè m yon bagay konsa ankò, e swa l pran malèt li li tou sòti. M ap, n ap pran malèt, e pa li menm sèlman k ap pran malèt cheri. Mwen menm avè l ap pran malèt n ap sòti. Paske m p ap dakò voye l nan lari a mwen menm pou m rete la. Li p ap fè sans. E sa? Bon moun nan pale ansanm avèk ou mete w alèz lè fin ou chita la w ap pale anpil. Jou m jwenn l ap fè m bagay konsa ankò. Ah ok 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 cheri. Tya tya sa fini. Sa fini. Bon dayè pa gen pwoblèm. M ta swete sa pa sa pa retounen fèt ankò. Dayè met prensip sou fò w la li pa yon timoun piti se granmoun ki non l. Ki dwa l pou l ap fè m bagay konsa? Cheri sa fini. Sa fini epi afè di w ap mete Masterlove deyò a pa gen bagay konsa non. Pa gen bagay bagay konsa. Wè si gen ta si ta pou gen deyò bò isi an, ou menm k ap deyò wi paske papye kay la e sou non m li ye. Ah mwen k ap deyò? Wi. Paske moun pa ka pale ansanm avèk ou mete w alèz epi se yon bagay ki te tonbe, li bese aprann ou menm ou chita la wap plaplaplaplapla wap pale poukisa tout pale anpil sa. Aprè tout depans mwen yo mwen tap sòti. Ou tap sòti, ou mèt sòti, papa si w tap pati cheri. Dayè malè avèti pa tiye kokobe wa m di nou sa deja. Vin chita freo pitit. Pa okipe mesye sa, yon moun konsa li ye. Ou wè nan sitiyasyon w mete m cheri. Bebe m ka konprann sa mwen. M wè tout bagay, m wè kòman bagay ap dewoule. Men pa enkyete w m ap jere sa kanmenm. Èske w ka konprann sa m ap andire la? Ah bebe ou pa bezwen nève sou mwen. M ap jere sa. M di w mèt kalme w, trankil ou mwen menm m ap jere sa. Ok ou pa bezwen fache ansanm avèk mwen. Prefere m te ret Ayiti cheri. Ah ki bagay ou te ret Ayiti pou sa? Ou pa t sonje m? Oh M te sonje w se vre men nan sitiyasyon m ye la. M pa t di w m ap jere sa, sa w genyen w ap pale konsa, w ap nève konsa. Oh! E pa sa lè m t ap pale, se pa sa w te konn di m. Men cheri m te esplike w tout bagay, se pa fòt mwen, fò w ka konprann mwen osi. Non, e pa sa w te konn di m. Jan m te di w la kouz demwazèl la k ap vini an. W ap wè. Si l anfòm, w ap gentan konnen si l anfòm. E li menm, nou p ap di l anyen nan kouzin. N ap pale avè l, w ap gentan wè si l ka fè travay. Nou p ap di l anyen, n ap rive sou li. Ou konprann sa m di w la? N ap vire l. Ou konprann? Ou konnen, yon egare li ye. N ap bon sou li. E kot sa pou n pa bon sou li la, kouzin? O, w ap voye moun nan al jwe yon jwèt fò w ta di l sa l pral fè. Non, o. E si l pa dakò, kouzin? Ou konnen e pa tout bagay moun nan asepte fè non, kouzin. Gen lanmò. Ebyen, ap tann li kouzin. Ebyen, ok. E pa Rosa? Hey, pitit m te byen bezwen w. Kòman w ye? Chita non pitit, sa w gen la? Oh, m gen zen pou ou pitit. Kòman w ye? Sa k regle? M la pitit. M pa janm tande w m rele w m pa ka jwenn ou. Ah, Eva, m prezante w kouzin mwen. Kouz, me Eva. Mika, Eva. Bonswa wi, Mika. Kòman w ye Eva? Anfòm wi, e ou menm? Oh, kouzin mwen pale m de ou anpil wi. Ok, ok. Sa k genyen? Sa k pase menm? W ap rele m, w ap ban m chalè. Sa k genyen? Pitit, Tara rele m. Sa Tara genyen? Tara rele m di m mari l fèmen l anndan kay. Pa pale m de mesye sa Eva. Pou sa w rele m ou fè m vin la? Wi, mari l fèmen l anndan kay. Tara ap kriye, m di l poukisa, m di m ap rele w pou m di w bagay la. Paske bagay la m pa ka kenbe l pou kò m. M pa ka kenbe l pou kò m, fò m te rele w pou m te di w sa. E konsa nou ye medam, nou pa janm kache sa nou ka kwit. E tou nòmal pou manje a bat nou. Mezanmi. Oh! Ou pa mande m koze. Dènyèman, m te chache wè avèk Tara pou m te di l mèsi pou sèvis li te rann mwen pitit. Nèg sa, oh! Nèg sa vin jwenn mwen ap pale ak Tara. Sa nèg sa di m pitit, kwè w konnen lan lari a, li rale Tara. Eh, nèg sa ban m rado jouman mwen menm, m pè, m pè moun konsa. Kounya sa w pral fè nan ka sa? Oh, li rele m bezwen al kot Tara m konn kisa l genyen. Ou pral lakay li? Oh. Bon nou pa gen kle Eva, nou pa gen anyen nan men nou. Kijan n ap fè al met Tara deyò? E pa vre kouzin? Bon, bon, bon m envite w nan pwòl la kouzin. Sa w panse de bagay sa kouzin? Mwen menm m wè Eva fou li menm si l pa gen kle l pa gen bagay e nèg la joure l deja li di l pral kay nèg la. Mwen m te sèmante m di m pap met pye lakay Tara ankò. Ebyen sèt fwa si e bat l ap bat ou wi. Nèg sa pa fè w anyen non. Se mwen menm nèg sa manke dega wi. M pap kite lege pou li mwen menm manman bas. Ann ale pitit ann ale. Ann ale. Hey bagay sa twòp pou mwen pitit. M pa konprann nou, m pa konprann nou nou menm. Sa k pase w? Sa k pase w? Paske nou, youn, de, twa. E nan kay nou ale? E alò? E alò? Sa deranje? Enben sa k fè w pran fi yo fèmen anndan tankou yon po fi a? E bagay ki di wi. Lè yon nèg tou lèd li jwenn yon moun ki pa sanble. Li pa t espere. Ou pa t espere. E poko, e, ou konte nan fanm tou? Woy, sa k genyen? Ou sanble avèk yon tanbou, ou konte nan fanm tou? Gade, gade pòch nen nèg la. M pa janm wè nèg lèd konsa non. Oh! Oh, oh! Johnny ta kite konsa wi. Èske w marye avèk Tara? Oh, oh, madanm mwen rele m pa m. Èske w mete bag lan dwèt li? Gade nèg lèd la. E vre cheri. Ou fèmen, poukisa w fèmen l anndan? M ka konprann ou nèg lèd ou ye. Lè w pa t espere w t ap gen yon biblo lanmò konsa, se tou nòmal pou reyaji konsa. Se pa egoyis w ap fè la. Ou fèmen fanm nan nan kay. Al mete Tara deyò ban nou. Se Tara nou vin chache la. Nou pa pale se Tara. Ey, ey, tankou nou menm, tankou nou menm nou konte nan fanm tou? Kòman nou pa konte nan fanm nan? Bon ou menm ou konte nan gason pou nou pa konte nan nèg. N ap mache tout lasent jounen nan lari a chache nèg, koupe pòch nèg, ou konprann? Tout vye tenten nou jwenn nan lari an, ranmase l, mete sou vant nou, m pa ka konprann. M gen madanm mwen lakay mwen, se nòmal pou m fèmen lakay mwen. Madanm mwen, Tara, madanm mwen, koup gad men l pou wè, gad dwèt li pou wè, gad dwèt li pou wè. Si w marye avè l, èske w met bag nan dwèt li? Medam, kot Tara pral la? Maji l fè. Mwen m pa konn kot 3 lougawou sa soti menm, m pa konn kot 3 lougawou sa soti menm. M pa konn kot 3 lougawou sa soti menm. M pa konprann nou menm. Maji l fè, maji l fè. Mwen se pa la biyòte de moun k ap vin la non, gade eta l, tèlman l nwè wi. Nou pa prale san Sara non. Nou t ap bat nou. Nou pa prale san Tara, se Tara n ap An bay pwoblèm. Poukisa Johnny nan tout kò l konsa medam yo? E vre, Tara pa konn gou bouch li, si Tara te konn gou bouch, se pa ou l t ap pran. Se jeran ka Tara pou ta ye wi. Jeran lakay li pou ta ye. Non, ou marye pou ta ye ka Tara. Èske ou marye ak Tara? Epi, epi, men jan m wè a, mi pòt la la, l ouvè l non. Mi pòt la la, l ouvè l non. Ba nou kle a kwè si l pa ouvè l. Ba nou kle a kwè si l pa ouvè l. Mi pòt la, mi pòt la la, jan m wè nou vin la vide sou la, mi pòt la la, l ouvè l. Nou konnen m gen timoun lòt bò a pou nou manje. Mi pòt la, l ouvè l. Nou konnen m gen timoun lòt bò a pou nou manje. Medam, medam, nou p ap fè jwe bagay la konsa tande ann ale. N ap retounen, n ap retounen, n ale medam. N ap retounen granmoun pou ou. N ap vin ak polis pou ou. Ou pa mete, ou pa ba l gad di kò. N ale. Sa bon dife.